non de lwa yo. M konnen n ap fè m jwenn jistis mwen. Piti se yon Ayisyen, mwen m se yon Ayisyen. M limen nou, m rele nou pou n al chèche Piti mennen bon mwen kote l ye a, pou nou fè m jwenn avèk Piti. Paske kou sa l fè m pran ladan l nan, li fè m mal. Li fè m mal e m bezwen jwenn jistis mwen. Kote Piti ye a, nou fè m jwenn avè l. E m kwè n ap fè m jwenn avè l. Mesye, sa kap pase nan baz sa la menn? Bare yon nèg nan baz sa menn. Peyi a tèt anba menn. Bare yon nèg nan baz sa menn. Peyi a tèt anba. Shit, mesye. Se, tout panse m mesye, se kòmsi m ta jwenn ay Idriss mesye. Men poutye pa tout maji. Mesye, Sa k la menn? Koze wi, Zo, sa fè lontan menn. Se pa manti non frè. Koulye a la m chita nan baz la m ap di m pa wè yon nèg menm pa nan baz la menn. Sa k ap pase nan bri an menn Zo? Pa nèg pa tande non menn. Pa wè, pa nan menm sa k ap fè w panse la menn. Tout panse m se pou m ta rankontre avèk Chris menn. Poutye pa yon maji manzè fè bon mwen. Pale tenten menn, bon nèg ki ta esplike. Dispoze nou menn. Esplike w sa menn, manzè boule maji a nan mouda w vre menn, pase Zo m pap ba w manti menn. Jodi a menn, si w wè w pa rankontre a manzè se chans, pase m konn tout sa k ap fèt yo nèt. Zo m pa pè menn, m pa pè. Malgre tout mwen tout panse m se pou m ta rankontre avèk manzè men m pa pè anyen menn. M pap rankontre avè l non menn. Zo, si w wè panse w, tout panse w se pou rankontre a manzè menn, w ap rankontre avè l kanmenm. M pap ba w manti menn, Bondye m nan pi fò, m pap rankontre ansanm avè l menn. Vrèman menn, men nèg, mwen nan tout panse pa m, ke w ap di, w ap di m te di w sa, nan tout panse pa m, si w wè jodi a ke w pase ou pa rankontre a manzè, se chans. Avè l non menn. Anben ok menn, m ta swete Bondye fè w pa rankontre ansanm avè l, men nan tout panse pa m di w ap rankontre ansanm avè l. Men èske w si manzè fè maji a vre? Yo, w wè lòt piti a ki te ansanm avè m nan, se yon madanm fòkè ye. Kòman sa? Paske menn piti a menn, se li menm ki mennen manzè lakay bòkò menn. E pa ti piti gwo, gwo bagay cheve a menn. Se li menm ki fè travay sa menn. Se yon fwa menn, manzè t rankontre nou la, m di misye konsa, kote sa menn, misye kite nan pa la devann menn, misye di sa menn. Misye pa Misye pa poze men, se mesye ki ta fè bagay sa a. Li al mennen manzè lakay bòkò menn. Bon men antouka, dja pa reti. Kòm pa ti dosye sa menm, bay sa vag menm, li zafè, pa pè anyen menm. Anben ok freo, dakò baz la. M poze m la toujou menm. Ay. Zafè menm, zafè menm. Mwen nan tout wout sa yo la, m pa konn nan ki kote m ta fè la m pa rankontre ansanm avèk manzè. Si manzè fè maji dèyè m, ou pito ou ka wè l rankontre ansanm avè m. M ta fè isi, m pa konnen. M ta fè anyen. Li gran, m ap fè yon isi. Si m rankontre avèk manzè, dja m a esplike l, m a esplike l ka a. Pase, m pa t panse, m pa t panse si manzè te ka pran nan yon kou konsa, li pa fòt mwen. Vini kè li ye, la, gen defo sa a twòp depi yo rive nan peyi Sendomeng, yo imilye nasyon yo pou lòt nasyon. Prale la, m pa konn si m ap pran kote manzè, manzè nan wout la. Oh! Sa piti. Genlè nan rèv. Chèf mesye, sa k fè tout moun, tout moun wè yon moun la fòk li jistis. Sa yo fè mesye. Chèf mesye, oh yo mesye. Ou sove m. E fòt ki moun? Ah, ou konnen. Lapèn yon moun se pou tout moun, ou pa konprann. Menm mwen m pa t panse se sa te ka rive. Menm mwen m panse misye se yon dominiken li ye, paske misye ret menm kote ansanm avè m. Misye pa janm pale yon mo kreyòl menm, paske se avèk dominiken misye te ye. M panse se yon dominiken, yon dominiken misye te ye. M panse ni mwen menm, ni ou menm se ayisyen nou ye. Ou pa t dwe fè m pran nan kou sa. Men se ou ki chwazi fè ou pran nan kou a. Epi nèg la fin fè m sa, li kanpe, li sekwe mouchwa sou mwen. Si se ayisyen nou ye, nou p ap jete. M pa renmen sa, li fè m mal. Se pa t sa pou te fè. Enben rezon ki fè sa, Louise, se tankou lè w te vini nan, lè w antre nan yon lòt peyi, ou pa janm pa t pou imilye nasyon pa w pou lòt nasyon, ou pa konprann. Se egzanp y ap ba w, se egzanp y ap ba w. Si tankou ou te deside pou pran yon moun ki soti nan nasyon pa w, èske sa t ap janm rive w? Sa pa t ap janm rive, men ou menm ou te, ok, m dakò ke ou pa t konnen l te yon Ayisyen, ou sèvi avè l, ou fonksyone avè l, e se zanmi m ou ye, ou pa t dwe fè m pran nan kou a konsa. Men m esplike w ka, m di w m panse misye se yon Dominiken li ye. Men èske w wè vizaj misye sanble avèk yon Ayisyen? Non, l pa sanble Ayisyen, tout moun ka twonpe. Mwen menm m pa sanble a yon Ayisyèn. Tout moun ka twonpe nan bagay. M pa konnen swa ke m jwenn li, li gen m kòm madanm paske m p ap pèdi. M p ap ba w manti, mwen renmen. M kapab di w depi misye vin fè kou sa, m pa janm wè misye. M pa janm rankontre avèk misye. M pa konn kote l ye, kounye a m an rechèch. M pa janm wè misye. Menm mwen, se priye m ap priye Bondye pou m te ka rankontre ansanm avè w, pou m te ka eskize w paske se sa k fè a e pa fòt mwen. Li fòt mwen e pa fòt mwen. Paske se nasyon parèy mwen ou ye, m pa t ap janm bat pou pran w, pou m fè w pran nan yon kou konsa. M konprann. Kòm Jezi di padone nou menm ki lòt moun, padone yon moun pa padone. M te kontan sa. Kote w prale la? M ap fè yon ti sòti la, m ap rive pi ba la. Anben ok, kòm ou gen nimewo telefòn mwen, ban m ba w nimewo telefòn mwen paske m te achte yon lòt telefòn. Ban m pran nimewo. Ebyen dakò, koulye a m ap rele w epi n ap ka planifye tout bagay. Nenpòt kote m wè misye tou, epi m ap ka fè w wè misye, jan nou ka planifye sa pou nou planifye sa. Ebyen dakò, dakò pa gen pwoblèm. Ok. Paske m rankontre avèk manzè la vre mesye. Mesye, granmoun yo toujou di, de tèt mòn pa konn kontre, de kretyen vivan konn kontre, e pa manti vre. Gade m wè m rankontre ansanm avèk manzè. Antouka, m esplike manzè ka. Mwen se manzè k ap fè gran diskisyon avè m, k ap joure m. Aktè m ye, manzè sòti sou manzè kanmenm. Mesye, bòkò a bon vre wi. Li pa t mande m kòb lan pou granmesi. M jwenn a piti. Antouka, m gen yon rès lajan fò m pote l antre. M pa konn kòman m ap pase la, m ap pase l konsa pou kò m. M pa konn kot piti ye menn. M pa menm mwen pa lè m ap pran plezi, m pran plezi m ak piti menn. M pa konn kot piti ye. Bon misye pati la, gen yon zanmi ankò pa m k ap vin la. Bon m pa manmzèl. Misye menm, m santi m byen pou kont mwen la mwen menm. Se, si genlè m wè, genlè jan m ye a, genlè zanmi nou an k ap vin la. Santi m pa wè m te santi m ye. Oh! Sèt menn! Cheri! Kòman w ye menm? Mwen byen, ou menm? Ou lage m nan peyi konsa. M pa janm wè, pa ti dat m pa wè w non. Sa fè lontan vrèman nou t al Ayiti. Oh, dat m pa fè ti bwè avè w. Mwen nou pa gen pwoblèm, chè. Oh, tèt chaje, e kòman w ye menm? Ou konnen, e madanm? Ah, ou konnen, madanm nan menm, pa sitèlman non. Ou poko fè pitit? Non, oh pitit, ah, madanm fè pwogrè sou pitit. Ou fè pwogrè pou mwen? La, m gentan gen 2 pitit, m marye, tout bagay. Men sa m ap, pafwa m ap fè tèt mwen mache, m di m dwe sot nan vakabon, paske si w gentan fè pwogrè pou mwen, ba l malè nèt. Ah bon, ou konnen ou pi gran pase m. Dat nou la, youn ap bay lòt konsèy, bon, kite m pran devan. Ou poze vre wi. Ah, m poze m, sa k pase? Sa m gad lajè w. Ah, m wè w grandi wi, ou menm. Ah, ou konnen mwen, ou grandi m ap grandi. Mwen menm laji nou an laji. Eh, tèt chaje, m kontan wè w wi. Ah, mwen menm tou wi. Ah, m ap fè yon ti kanpe la ansanm avè w wi, paske bon, m pa pral fè anyen kote m prale a. Yo, men. Yo, piti! Kòman nou, mesye? Men. Bonswa. Zanmi, kounye a m ap pale pou kont mwen la, m di m pa konn kibò m ap jwenn avè w menn. Pa jwenn avè w, ou konnen men, ou konnen le weekend fò w jwenn mwen kote m ap pran plezi m. M kapab di w, m kanpe la, e pa mwen k kanpe la. Sa k pase w menn? Kè m ale, ban m pran yon ti sèvyèt menn. Mwen pran, mwen pran, li fini la. Sa k pase w, sa k pase w, di m nan. Zo, men. M sot rankontre avèk Wiz la, men. Men konnen, men. A kiyès? Wiz, wi, men. Yon moun m toujou ap bat pou m pa janm rankontre avè l nan wout, wi, men. Zo, men. Ou pa bezwen sezi, men. Nèg, sa manzè di menm? Aktè m ye, monchè. A, monchè, aktè pa mouri nan fim, monchè. Men sa m konnen, men. Gade je m soti, men. Ou soti? Monchè, pale, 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 pale. Bon, ti nou n ap pale tout bagay, men sa se zanmi pa m. Non, moun wè, non, monchè. Moun wè, mwen tire tèt mwen nan vakabon, monchè. Se pa chak jou w ap mache pilonnen moun epi. Ou wè menm, an jwèt mwen, jwèt mwen menm. N ap pale bagay, m sezi menm. Men, manmzèl gen kèk nan eta manzè. Men pale m ki aksyon manmzèl fè menm. Ou konnen m pa janm viv ak kokorat. M viv ak moun lou pa mwen cheri. Te lè kwè mwen menm. Zanmi pa m byen nan vant, byen ti dan. M ta renmen zanmi tou. M ta renmen zanmi tou. Ah, monchè, fò la koule. Ah, ban m esplike w. Kounya menm, m chita m ap chat nan telefòn nan menm. Si m panse e manzè k ap vin devan m nan, m ap gentan retire kò m. W ap retire kò w, w ap fonn ou monchè. Tankou bè. Epi lè m gade m wè manzè ap fè woy! Moun m panse a genlè pa li. Manzè gentan rive sou mwen. M just, m pale ansanm avè l menm. M eskize l menm. Ou pa konprann? Eh, ou eskize l. M eskize l. Li pa mande pou mwen non. Oh. Li di li deside, si te rankontre ansanm avè l, li t ap fè l. Li di sa k te rive a, e pa fòt li. Ou pa konprann? Se nan renmen imilye nasyon, nasyon pa l pou lòt nasyon ki fè sa rive. Men sa menm. Li di, li mande èske m pa wè l. M di, m pa janm, depi sa fin pase, m pa janm rankontre w, men m pa konn kote w ye, kote w pa wè m, monchè. Cheri, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Non cheri, m p ap fè sa, m ap poze m. Manmzèl m renmen l. M renmen manmzèl. Jwenn li, epi rele l nan telefòn. Men ok, manmzèl, kòman w pase l menm? Menm nimewo telefòn manzè m pa genyen non menm. Ou pran nimewo telefòn li? Respè zanmi pa m. Men kòman manzè, kòman manzè nan fòm menm? Non! Malgre manzè li pran ti nèg ou pa konprann. Manzè nan panse menm. Li pran gwo kou sa a menm. Li pa t panse si bagay sa te ka rive l menm. E vakabon ye m pa janm panse non. Se pa m panse m konnen m renmen fanm nan men m pa panse anpil non apa. Se pa manti non menm. Waw menm. Lè manzè vin jwenn ansanm avè m menm. La tou m etone a m etone menm. E kounye a ou pa pran manmzèl, ou pran nimewo l kòm nou ka kominike, m pa konnen. M tèlman sezi. Pale, pale, pale kòman manzè pase menm. Ou dwe di kòman manzè pase. M tèlman sezi m pa gentan rete pale ansanm avè l. Tèlman m just pran nimewo l m di non n ap gentan rankontre. Oh Bondye, ou di w ap mare byen, w ap mare bon ankò. An menm tan n ap pale la, vre bèl bout bò kote w. Ah monchè, ou ka fè konesans monchè. Konesans la chè, ou ka fè konesans. Moun eklere gen bò kote menm. Bonswa. M se Djouna. Mwen menm se Piti. Bonswa sa a. Non, a di ou konnen. Non an pote non Piti a di malgre li pa piti. Li pa piti vre. Li ka panse se yon fim n ap fè la. Ou pa di nou sa piti, li ka panse se yon fim. E poutan nan reyalite l vre. Bon zanmi pa m. Ok, ou tounen bon zanmi w. Bon zanmi, bon zanmi. Sèlman m pa vle al antre epi apre sa, ou konnen mwen avè w nou toujou te ret zanmi. Ou pa ka ta vin pase akoz de ou menm, epi ou pa zanmi m ankò, mwen m pa ta kontan sa. Depi m parèt la, mwen etone tèt mwen, nan pakèt bèl moun sa bon. Ok, ban m di w. Ou di m ou rele Piti, pa vre? Ebyen ok. Kòm Rafa gentan konn sa deja, m marye, m gen de pitit. Men, mari m p ap viv ansanm avè m. Sa pa dezonè. Ok? Sa pa dezonè. Piti, Piti, ou wè sa ka dezonè pou nou? Yon sèl bagay m ap di w. Cheri, konnen, cheri, fò w konnen menm. Sa k rive nou an, sa ti manmzèl sot fè la, li sot ka sakaje w, m kwè. Se pa manti non zanmi. Men, fò w konnen menm, m pa ta renmen pou nou fè bagay yo nan fason. Kòm sa te rive tou, paske manzè te di li pa t bezwen Ayisyen, men manzè, zanmi pa m nan, pa nan imilye nasyon pa l la. Li pa nan imilye nasyon pa l la. Sa pa t pou imilye nasyon pa w epi pou lòt nasyon. Paske lòt nasyon dominiken an pa bezwen Ayisyen vre. Se bat l ap bat li vin jwenn yon jou sou epi lè l fin jwenn jou a vin li ale kite w. M konnen Rafa p ap trayi. Non cheri, jamè cheri. Sa vle di si w pa t yon bon moun, m pa panse m te ka rankontre m ap ba w. Men m gentan di w sa, tankou egzanp si yon lè m ap pale avè w, sa vle di fòk mwen vini, mwen di se mari m rele m pou sa pa ba w pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm. Ou wè, kòm ou di m ou marye, ou gen de pitit la, yon bèl timoun tankou m. Bon, m panse menm pitit ou poko fè. Non, m gentan fè de. Aktyèlman la, kòm n ap dyaloge, m fè yon ti la, cheri. Piti, met may men, m ta renmen zanmi a pou zanmi doubout. Wè, fè baz. Dakò, waw. M pa janm pa panse yon timoun tankou w gentan fè pitit. Ah, m gen de pitit. Pa gen moun ki vle kwè sa, men m gen de pitit. Non, pa paske w pa bay tèn an, men sa ka rive ou gen de pitit, paske si m renmen w, m deside bay fi m pou ou. M pa wè sa ap yon pwoblèm, epi pou tankou nou ta rive fè vi nou ansanm. Ebyen ok, ban m di w pou fini, paske m kite yo pou kò yo, m bezwen ale. Ban m ba w nimewo telefòn mwen, just wa ekri m sou WhatsApp. Ok, pa gen pwoblèm. Etire kòd lan pou mwen, silvouplè. Dakò. Waw, se premye bèl moun mwen ki boulvèse kè m konsa. M swete sa. Waw. Lè w di m parèt bò kote w la, m santi tout kè m gentan pran vibre, wa konprann, se kòmsi lè yon telefòn sou vibrasyon l ap sone. Ebyen ok, nimewo konn nou an deja Djouna. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ok, m ale wi. Dakò. Dakò. M ta renmen rankontre w ankò wi. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò, bye sa. Oh mesye, kote m soti mesye m rankontre Rafa ansanm avèk moun sa yo. Mesye, se mwen mesye k ap mawon kò m. Mesye, mwen k ap di m poko bezwen fanm, gade pral gen fanm mesye. Mesye, sa yo bon pou mwen mesye. Ale tande mesye, ale. Yo, sa k ap bay la? Kòman w ye menn? Poze.